Mwen menm, Marie Gislaine Monpremier, minis kondisyon fanm avèk dwa fanm. Mwen se yonn nan siyatè dekrè ki pran sou nouvo kòd penal la. M pa wè kòman ke yon moun kapab di yon kòd penal li amoral. Dayè, si nou vle pale de moral e dwa, la morale n'est pas le droit, et le droit n'est pas la morale. Mwen menm, mwen pa janm aksepte sa paske la morale n'est pas le droit, et le droit n'est pas la. Semèn dènyè, m t ap tande yon entèvyou. Mwen di w sa k t on ti jan un peu choke m, se paske se yon agent du gouvernement ki te fè deklarasyon sa a. Avan ke m eksplike w poukisa l se yon erreur très grave, ban m eksplike w un petit peu ki kote ide sa a sòti. Sa se yon kouran ke ou jwenn nan anpil école de droit, ki rele le positivisme juridique. Donk, se yon tèm teknik li ye. Donk, yo rele le positivisme juridique. E an reyalite, sa l di, li di ke lalwa, se sa ki ekri sou papye, ki pibliye sou papye, e ke gouvènman an ranfòse. Donk, apre sa, ankenn lòt lwa pa lwa ankò. Donk, sa se yon konsepsyon ke yo ansenye nan plizyè lekòl de dwa. Men li ekstrèmman enpòtan, lè yon moun al lekòl, kèlkeswa lekòl ou ale, pa janm bwè tout sa yo ba ou. Itilize kapasite de rezònman w, itilize lojik ou, itilize jijman w, epi fè rechèch pèsonèl ou. E sa ap ede w yon meyè pèsòn pou pa annik repete sa yon moun di. Lè yon moun di, pa egzanp, lalwa li separe de la moral, li pa fè okenn sans. Premyèman, l fo. Dezyèmman, l danjere. Men sa k fè l fo? Paske la morale, c'est le fondement de la loi. La morale, c'est le fondement même de la loi. It's the very foundation of the law. Donk, si la morale, c'est le fondement de la loi, kòman w ka separe la morale de la loi? Ban m ba w yon egzanp, jis pou w ka konprann un peu comment les choses fonctionnent. Pa egzanp, lalwa di nou pa sipoze vòlè. Men, ann nou panse sa. Pou ki rezon mwen avè w nou pa vòlè? Quelles sont les vraies raisons ki fè moun pa vòlè? Ou pral rann ou kont ke vrè rezon ki fè moun pa vòlè, se pa paske gon lwa ki ekri sou papye pa vòlè. Vrè rezon ki fè moun pa vòlè, se paske gon bagay anndan yo ki di li mal. Se paske gon vwa enteryè ki rele konsyans. E konsyans ou di w li mal. Konsyans ou di w men sa k byen, konsyans ou di w men sa k mal. Kounye a, kisa k pase? Kisa lalwa ye? Lalwa, se lòske konsyans mwen di m pa vòlè. Konsyans Mèlki di l pa vòlè. Konsyans Fedalfis di l pa vòlè. Nou tout konsyans nou di nou vòlè se yon bagay ki mal. Sa vle di nou nan domèn moralite. Lè n reyini ansanm, kounye a nou di konsa, nou pral ekri sa konsyans nou di nou an. Lè n mete sa konsyans nou di nou an sou papye, li rele yon lwa. Men sa k fè lwa gen valè, se paske l rezone a konsyans mwen. Jou lwa pa rezone a konsyans mwen, li imoral. Donk, nan yon sosyete, ann nou pran egzanp vòlè. Majorite de moun, sa k fè yo pa vòlè, se konsyans yo. Si tout moun nan yon peyi deside pou yo vòlè, pa gen polis ase pou arete yo. Pa gen prizon ase pou mete yo. Lalwa, sa k ba l valè, sa k ba l fòs, sa k fè l yon lwa, se lòske l ann akò avèk la conscience humaine. Et la conscience humaine, c'est la voix de Dieu en l'homme. Donk, lòske konsyans lan temwanye de Dye, epi kounye a w fè yon lwa ki ann akò avèk la konsyans, lòm back up li. Men lòske w fè yon lwa tèt anba, ki pa konekte avèk la konsyans, ebyen lè sa a lwa vin tounen yon lwa imoral, paske l pa reponn a la konsyans imèn e l pa reponn a la parole de Dieu. Est-ce que ça va, chers amis? Vle di, konsepsyon sa a non sèlman l fos, li pa fè ankenn sans, men dezyèmman, l danjere, ekstrèmman danjere. E rezon k fè m deside pale de li, se paske li sòti de yon ajan di gouvèneman. Si se te yon lòt moun, m pa t ap ba l twòp enpòtans. Men lè l sòti de yon moun ki reprezante le gouvernement, ah, sa se danjere. Lè yon moun ki reprezante le gouvernement ap di w ke la moral li separe d'avec la loi, c'est dangereux. Paske lòske yon lwa li pa genyen fondman moral, lalwa gen de bagay ki ka fè yon moun obeyi. Se swa. Konsyans mwen di se yon bòn lwa, mwen deside obeyi. Dans le cas où lwa sa kounye a l pa gon fondman moral, konsyans mwen pa rann temwanyaj ke m sipoze obeyi l. Kounye a, sèl jan pou fè m obeyi l, se mete yon revolvè nan tèt mwen, epi l di l, si w pa obeyi l, m ap pete sèvèl. Donk, cela veut dire, lorsque la loi li pa gen fondman moral, sèl jan ou kapab induire la conformité, se par la force. Donk, lòske yon gouvèneman ap di konsa ke la loi li séparée de la morale, cela veut dire lwa sa, piske l pa gen fondman moral, donk cela veut dire lòt rekou ki rete kounye a se kout baton sou tout moun, oubyen atake tout moun. Ou kòmanse antre nan direksyon sa m rele yon diktati kriminèl. Paske lè yon lwa pa gen fondman moral, sèl yon revolvè nan tèt yon moun ki ka fè l obeyi lwa. Donk cela veut dire c'est par la force. Donk se sa k fè m di se yon rezònman ekstrèmman danjere. Rezònman sa m pale w de li a, doktrin sa ke la loi li diferan, li separe de la morale. Se te doktrin sa ki te gen an Allemagne dans les années 30, 1930. Hitler parvenu au pouvoir en 1933. Lorsque Hitler rive au pouvoir, menm doktrin jiridik sa a, ke yo rele le positivisme juridique, li kòmanse an Angletè avèk yon seri de gran pansè ke yo rele pa egzanp John Austin, Hans Kelsen, epi Lion Hearst, yon pakèt nan yo. Yo pran l an Angletè, yo vini an Almany avè l. E prèske la majorité des juristes en Allemagne, yo t ap tande pwofesè de dwa yo ap di yo la morale li separe d'avec la loi. Dans les tribunaux, tribinal konstitisyonèl Almany, lòt tribinal an Almany, tout jij, tout reprezantan de la loi, majistra, tout moun ap di konsa ke, ebyen, la morale li separe d'avec la loi. Donk, cela veut dire, peu importe sa konsyans mwen di m, depi lalwa pase, c'est la loi. 1933, Hitler vin o pouvwa e l jwenn doktrin sa an Almany, dans les écoles de droit en Allemagne, dans les tribunaux en Allemagne. Donk, soudènman, Hitler kòmanse fè yon seri de lwa ki pa gen anyen pou l wè avèk la moral. Tout moun konnen lwa sa yo pa t bon. Tout moun konnen ke lwa sa yo te enjis. Men piske tout antre nan lojik lalwa separe d'avec la moralité, donk an 1933, lè Hitler pase lalwa ke jwif pa gen dwa al lekòl ankò, tout moun konnen l te imoral, tout moun konnen l enjis, men pèsòn pa t di anyen. Paske yo te di konsa, moralman m gen dwa panse l pa bon, men si se lalwa, se lalwa. An 1935, li retire sitwayènte alman de tous les juifs. Donk, imajine w pa egzanp Ozetazini, pitit ou fèt Ozetazini, li gen sitwayènte amerikèn, epi soudènman yo di w konsa, tout moun ki ayisyen, depi papa w t ayisyen, apati dojoudiwi, ou pa ameriken ankò. Se presizeman sa Hitler te fè. Tout jwif ki te ne an Almay, li retire sitwayènte yo depi paran w te jwif. Tout moun konnen l te move, men pèsòn pa di anyen, paske se lalwa. Lalwa li separe de la moral. Pe enpòt sa m panse nan mwen, lalwa se lalwa. An 1938, li mande kounye a pou li pase yon lòt lwa. Tout moun ki jwif, yo sipoze mete yon gwo J sou paspò ki idantifye yo kòm de jwif. Tout moun konnen l pa t bon, men pèsòn pa di l anyen. Ebyen, se konsa l pran yon pakèt moun, mete yo nan kan de konsantrasyon, li mete yo nan chanm a gaz, li boule un peu, li fizye yon pakèt, jiskaske 6 milyon moun mouri nan je tout moun. Nan je tout moun! Nan je tout moun! 6 milyon moun mouri nan je tout moun. Au vu et au su de tous. Men pèsòn pa di anyen. Paske l vin bay yon pasifism kriminèl. Li vin fè ke moun kapab wè mal ap fèt e yo pa di anyen. Paske yo di moralite yon bò, ebyen lalwa s on lòt bò. M vini pou m di w aswè, pou tout Ayisyen, m te tande moun ki te fè entèvansyon an, te di lalwa se lalwa. Lalwa pa ka imoral. Se fo. Se achi fo. Yon lwa kapab imoral. Yon lwa kapab imoral. Lwa Hitler yo te imoral. Lwa apartheid an Afrik di Sid ke Mandela te fight yo te imoral. Les lois de Jim Crow Ozetazini ki te fè segregasyon ant nwa e blan yo te imoral. Le code noir ki t ap fè, ki t ap bay tretman ki valè kout fwèt pou bay moun nwa, pou trete yo tankou animal, li te imoral. Se la konsyans imèn ki bay yon lwa valè. Pèsòn pa gen dwa, kèlkeswa non w pote, ko minis, ko prezidan, ko premye minis, ko minis de la, pou vin kanpe, pou vin met lwa machoukèt sou moun ki pa konekte a la jistis. Fò w anndan m di m lwa sa moral. Fò w anndan m di m lwa sa bon. Fò w anndan m di m lwa sa sou sa. M ap tèmine remak mwen avèk sitasyon yon On gran ekriven sou sijè sa a, li di, la seule chose qu'il faut pour que le mal triomphe, c'est le silence des hommes de bien. La seule chose qu'il faut pour que le mal triomphe, c'est le silence des hommes de bien. Nan sosyete, lè moun ap met lwa tèt anba, epi moun ki de byen pa di anyen, le mal, li triyonfe, li chita kò l, li blayi kò l, ap fè silans. Legliz! Legliz!